pa konn kot fi sa rete. Bon, mwen t ap nan maryaj epi yo pa t ap poste m pou yo di men m te nan maryaj. Y ap di atake pitit ou. Claudia, yo pral atake pitit ou, yo pral poste pitit. Y ap atake pitit Shabba. Y ap atake pitit Shabba, se Shabba ki mete pitit li nan pozisyon sa. Yes. Paske Shabba se yon soumoun, Shabba se yon kokorat, Shabba se yon moun ki visye. Ok? E m ap tann jistis mwen paske m gen pou m wè Shabba avèk moun sa yo tou. M gen pou m wè l yo. I have to see it. I hope that God doesn't take my life. Fò m ap bat bravo, m ap di God, you did a good job. Like, I see what's going on. Do you understand? Yes, baby. Because the end of the day, yo tout ipokrit. All of them. Every single one of them. Every single one of them. And I'm just gonna stay nan nich mwen. M ap chita sou chèz ba mwen, epi m ap gade tout moun nan zye. Paske moun, kan yo di bèf ki keke pa janm janbe dife. First of all, lè w panse ke ou ka fè, gon moun k ap manyen w. Gen dyab pase dyab. So, therefore, m pa pè. Paske manman m toujou di, mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Paske si w konnen ou antò, w ap pase menm. Ok, Claudia, hold on, hold on, hold on, my love. Gon moun ki fon kòmantè ki di, se vre wi, yo te fè Claudia mal, yo te poste pitit li, yo te voye DCF lakay li. Si jounen jodi a Claudia ta fè menm jan avèk yo, karma p ap fwape Claudia. Gon lòt moun ki di, l ap byen pale la wi. Ou mèt. So, mwen menm, m pa pral fè pòs, bon, m di w yon bagay. M pa konn si w live ou live. So, ban m di w yon bagay. M ap toujou di. Yes, I'm live. Se menm jan, mwen, m gen anpil zanmi m an komen avèk yon pakèt moun ki gen pwoblèm avèk lòt moun. Wè, pou egzanp, Patricia, ou se zanmi m. Menm jan mwen di w ke m ka pa pale a Florence jodi, se pa premye fwa m avèk Florence konn gen, like, ti fache. Wi, ou menm ak Florence, sa e bagay pèsonèl. Moun pa bezwen. Nou pa nan Florence la. Florence se pa nou, nou pa nan Florence. M ap eksplike w. Yeah. The end of the day, m ap kanpe avèk zanmi m. M ap toujou Flo Nation. M ap toujou Flo. Period. Paske Florence se li ki te mennen m nan VH1, se li ki te mete manje nan bouch mwen. Lè Florence, m di Florence, kòb la pa sifi la non. Li di m, Claudia, pa okipe w, you're gonna be a model for Siret Cosmetic. Yeah. I'm gonna pay you every month faithfully, extra to do marketing for me. Okay? The end of the day, I don't hold grudges. I'm the type, I wanna see all my friends grow. I'm not competing with my friends. M ka fache paske yon zanmi fè yon bagay. But, moun k ap mache di m te zanmi a Florence, m pa t, pa Florence non, m pa t janm zanmi a Blondedine. I don't know her from a can of paint. Who's Blondedy? Kiyès ki rele konsa? I don't know. To me, I just see the woman. Oh my God, non sa ban m anvi vomi. Èske ou konprann sa m di w la? Tout moun se yon Blondine, Blondine, Blondine. Dèske Blondine se yon malpwòpte li ye, se yon chawony li te ye, li te konn ap konyen sou Yves. E l ap mache konyen avèk tout mizisyen nan fucking HMI lan. Epi tout koko l te rive nan lari. But yo wè se madan Shabba ki t ap twonpe Shabba avèk Jeff. First of all, m pa t ap twonpe Shabba avèk Jeff. Menm a Shabba te still legally married, ki jis nou separe. Nou separe, nou pa ansanm. First of all, Shabba nan yon peyi ki lòk ki rele Ayiti. Mwen m nan yon peyi ki rele Philadelphia, mwen lòk tou. So nou te gen pwoblèm anvan bagay Jeff. Ou konprann? Yeah. Jeff is the icing on the cake, like m toujou di moun. He came after. After. Ou konprann sa m di w lan? Nan jalouzi, Shabba, emosyonèl li, awogans li, maledve li. He dig up a hole for himself, he look stupid. So fan base li yo, se oh Shabba, e Claudia fè yo bat Shabba. Non, Shabba pran souflèt kout pwen nan men Jeff because li t ap ranse avèk djòl li. Do you understand? And any other guy would have said, listen, you're not with the woman, I'm with her, I'm fucking her, she's my chick. Like, move the fuck on. You know what I'm saying? W ap fè gwo ponyen, ou pa ka goumen, se moun k ap fight your fucking battles. You know what I'm saying? I'm tired of this fucking bullshit. I'm tired of the fucking back and forth. Fucking Blondine. Ok, talè, talè. Gon moun ki di, gon moun ki di, li te poste paspò Claudia. Kiyès ki te poste paspò Claudia, guys? Ou mèt pale, Coco. Bon, m pa konnen. M pa kwè gen moun. Si gen moun ki gen paspò mwen, kankou moun ki gen, m ta di ki te gen pyès mwen, paske pyès mwen yo, kòman fè yo tonbe nan men Blondine, se Darline Aristide, marenn djaz Ekip lan. Fi sa te batize maryaj mwen avèk Shabba, paske yo konyen mari li, yo pran mari l nan men li. Manmzèl fache l anraje, ke li di se zanmi m ki konyen mari li, ki pran mari l nan men l, ki rapò mari l gen avè m, e pa sè m, se pa manman m, se pa pitit mwen ki konyen mari w, so dèfwa l pèdi fwa l, li pèdi relasyon l, so li deklantche, li mande anraje, so ke, yeah, I'm team Shabba. Paske se menm li menm, lè m ap pran kay kote m ye an, se li ki te ede m vin pran kay lan la. Alepòk la, se m fèk kite Ayiti, yo pran pi pi loan mwen yo met deyò. Donk konbyen kòb loan mwen pran? Which m pa kwè tout moun t ap pran pi pi loan epòk covid. So ki pwoblèm ki gen nan sa? E pa yo forgive loan nan, yo pa t peye loan nan pou mwen. Yo pran tout afè m nèt ke w konnen, yo pibliye l tout kote. Yo pran mugshot Jeff, yo pibliye l tout kote. Mugshot Jeff la se Kakatwè avèk Drama Kaka ki te poste l. Yo fè tout sa yo, m ret nan mwen menm pa di anyen. Yo mache peye moun, mete moun sou payroll pou y ap avili m tout kote yo jwenn. So kounya yo vin dozado avèk de twa moun, se menm moun sa yo k ap avili yo, k ap voye bagay sa yo ban mwen ankò di men sa Blondine fè, se mwen Blondine te voye mesaj lan bay. Sa vle di li vin dozado avèk moun yo, moun yo vin wè se yon fake li ye, se yon phony li ye. Ok, talè, talè. Gon moun ki di anba live la ou t al nan studio a. Sa mache nan ki studio? Studio Florence? Oh my God! Se kòmsi Claudia pa konn lòt studio ke Riske Koleksyon. Èske nou konprann? I don't know. Claudia fè nou konnen ke se Riske l konnen, li pa konn studio Kakatwè a. M pa konn Kakatwè. I don't know. M pa janm mete pye m nan studio. Genlè se nan Bernie's Kitchen y ap pale. M al manje Bernie's Kitchen? M pa konprann. Oh my God! Claudia di nou se kote Claudia di nou se kote k gen moun lou l rantre, l pa rantre kote k gen kokorat. Oh my God. Bernie's Kitchen. I don't know. Bernie's Kitchen. Bernie's Kitchen, Risque Collection, Gayou Restaurant. M pa konnen. M pa konn lòt studio ke y ap pale an. Oh my God. Nou tande wi. I don't know. They have the wrong Claudia. Yo fè wrong number. Oh my God. Oh my God. Oh my God. But mwen menm mwen t ap santi m on ti jan, kòmsi like, nou te pran pyès li, lisans li. Nou poste. Nou poste pitit li pandan l ap fè kominyon pitit li. Kòman nou santi nou? Jounen jodi an, si kounye a l vin kanpe pou l pale avèk nèg ki rele Shabba a, epi nou tout vle kòmsi pou nou joure l, pou nou desann li. Ok? E m ap redi nou, gon moun ki fè yon kòmantè, Vadely Jules Edouard di, Pè Jojo di ke l avèk Ti Yves. Claudia te konfime sa yè swa. Li pa a Ti Yves. Ti Yves se bon zanmi l, li t ap rantre nan Love and Hip Hop Miami avèk Ti Yves kòm mari l nan show a. Li pa t ap rantre avèk Shabba. Ok? Why lè n ap pale kaka, lè nou pa konn yon zen, nou chita n ap pale kaka. Mwen menm mwen wè Claudia, bon mwen, m wè Claudia 2 fwa an pèsòn. Premye fwa m wè Claudia, menm la si m manti l ka demanti m. Mwen wè l nan Family Dollar, se mwen k al salye l. Ok? Dezyèm fwa m wè Claudia, mwen wè Claudia nan Tony Mix. Mwen nan yon VIP sou kote, Claudia nan yon VIP sou kote. Why n ap di ke l avèk Ti Yves? E menm si l t avèk Ti Yves, li pa dwe nou esplikasyon. Gon moun ki di, yo di konsa. Ti Yves is single, menm lè m te vle pran Ti Yves, ki pwoblèm m te pran Ti Yves? Blondine pa sè m, li pa zanmi m non. Bon m pap pran Ti Yves menm, menm lè se konyen m konyen avè l. Period! Bon wè mwen menm, jou wap fè konyen an sè m, gade, rele m. Mete m sou yon kòl videyo pou m wè gason an. Ti Yves trè saj, trè enb. E menm si Claudia, Claudia son bèl fanm. Anpil nan nou kap pale de Claudia, nou wèl dèyè ekran. Nou poko wè Claudia an pèsòn. Mwen menm poum renmen Claudia an pèsòn, fòk mwen wè Claudia a jup. Lèm te wè Claudia, m te wè Claudia a jup. M wè Claudia yon dezyèm fwa, mwen wèl a bout pantalon. Sak gen menm si l ta Ti Yves. Kaka twèk tap mache fè kaka, mache konyen ak tout moun nan etchemay la, mache konyen ak Kadilak, konyen avèk Pipo, konyen avèk Ali Larivière pou l te fè mizik ak Claudia li menm ki son amerikèn bòn, menm si l ta Ti Yves, sak gen nan sa? Gon moun ki di konsa, Claudia son grenn nan bouda mwen konn Claudia depi Philadelphie. Which is true. Bon, ok. Nya. Sa vle di, gen moun ki di poukisa w te kite pitit ou ale kay Kakatwè nan nwit dimanch lan. M pa konnen si l ap pral lòt bò a. M pa konnen. Papa di l ap pase tan avè yo, l ap vin chèche yo. Men li konn abitye vin chèche yo, men li pa konn abitye al avè yo lòt bò a. Sa m konnen nan, li t ap mennen timoun kay fi an. Ok, èske nou tande? Claudia inosan, n ap lapide on moun ke l pa t menm konnen si pitit li ta pral kay Kakatwè. Èske l te konnen pitit li ta pral kay Kakatwè? Li pa t konnen. Patricia! Yes, babe. Mwen ale legliz nan jou, mwen, nan dimanch maten. Ou mèt pale, bebe. M pran mès 10 è a. Epi m kwè mès la fini a 11 è di maten. Rihanna di m li grangou. M di n ap pase al pran Dunkin' Donuts. Epi nou rive la, epi li di m, manmi, pa bliye pou achte kotèks mwen, se m gen règ mwen. M di, ok. Kounye a m di, ban m vin pot manje a pou Ayana, paske Ayana m te kite l ap dòmi. Epi lè m rive la, epi m pran randevou, m al trese tèt mwen anba Miami. Epi Brianna di m, men papa l ap rele li. Wè papa di ke men l ap vin chèche l, li nan wout li 20 minit. Distans li annik rakwoche telefòn a papa, papa di men l deyò nan konplèks la lakay mwen. M pa di anyen, m pa t konnen m te gen randevou. Kòm m konnen mesye a pa wè pitit li kèk tan, m pa pral boulvèse l pou m di, oh non, ou pa gen dwa pou wè pitit ou paske 50-50. Li gen dwa wè pitit li, li gen dwa fè sa l vle a pitit li. Men, mwen te toujou di Shabba, mwen pa an afè avèk Darline, e m pa an afè a Blondine, e m pa vle pitit mwen kay Darline, m pa vle pitit mwen kay Blondedine. Period. So, why would you come? Li vini pran timoun yo, li vin la 3 zè. Timoun yo di ke li rive kay Mèt Pétion. Like kay Alexandra Besson nan Wellington. Sa vle di West Palm Beach. Li di li fè jounen avèk timoun yo lòt bò a kay Alexandra. Paske mari Alexandra se yon avoka li ye. So, gen kèk biznis, kèk sponsor, kèk bagay l al chache nan men avoka Pétion. Lè li kite, Brianna di ke li genlè, Brianna rele m, epi m wè li pa rele m non, li text mwen, li di m, Mommy, you okay? I'm like, I'm good. Li di m ok. Li genlè rive kay Kakatwè, men li pa konnen se kay Kakatwè li pral paske li di papa l desann Miramar avè l. Lè l rive, li wè.